Ankouraje yon moun ap plede frape yon timoun pandan l ap grandi. M pa ankouraje sa. Men pa kont, gen de pozisyon, si w frape timoun nan, li gen jistis li. Rezon? Paske timoun nan lè l ap grandi, li toujou gen tandans, li toujou gen tandans kanpe nan enterè pa l la, sa k nan avantaj pa l la. Pa bliye, si w se yon père de famille, fò w ka konprann ke se pa tout sa timoun nan vle pou l jwenn li. Toutafè, toutafè. Pandansetan, si w ba timoun nan tout sa l vle, d'une part, ou pa renmen timoun sa. Men pa kont, èske w pa ta ka kategorize sa timoun nan vle a, nan sa ke l vle a, kisa k ap bon pou li nan sa ke l vle a, nan tout sa l vle yo? Paske timoun nan dezi li ap kondwi l nenpòt kote. Ou konprann? Èske yon timoun ki gen 3 zan, ou ta sipoze ap frape l? Bèl kesyon. Èske yon timoun ki gen 6 an, ou ta sipoze ap frape l? Nan ki laj ou ta sipoze frape yon timoun? Se la a. Ou tande kesyon an? Kounye a, èske kounye a, non, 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 eskize wi. Mwen menm sa k fè m pral yon ti jan brèf, se paske nan show a la, envite nou genyen an, se, ann fè konsa Kiki, se anti baton an li ye menm, li menm. Eben se la a m ye. Sa vle di, men m santi ke kòmsi Lynn t ap tou kareman di w, li menm li p ap reponn paske l anti baton. Li di pa gen, ou di, èske yon moun, èske pa gen yon laj pou moun frape yon timoun? Li menm pa dakò frape a menm. Tande, Labib di sa, Labib pale de fason ke ou dwe korije timoun. E l pral di ke, Labib di nan Pwovèb 23, vèsè 13, Labib di ke si w korije timoun nan avèk, si w korije timoun nan avèk yon baton, li p ap mouri pou sa. Oh! Yeah! Yeah! Kèt, m regrèt pa gen lè, men. Yeah, Labib di sa klè. Pwovèb 23, vèsè 13. Labib di ke si w korije timoun nan avèk yon baton, Men ki li p ap mouri pou sa. Men ki baton? Men, Tande! se Labib pou ale a tou. Men ki baton? Tande, si w frape l, Labib di klè, si w frape, frape, Labib pale de frape. Labib pale de frape. Mwen di l an kreyòl yon fason kòmsi pou nou plis, pou m plis brèf. Enben, ann bay Lynn yon ti chans, paske se li ki envite jodi a. Ann tande. Ann ale, Lynn. Nou soti nan yon kilti, nou, l ap pran tan vrèman pou nou retire baton an nan tèt nou. Ok. Paran ki mache avèk vèsè biblik sa a, ban m tout di nou. M pa gen pwoblèm ak ke nou frape. Nou menm kategorikman, m konnen mwen la a, m se yon ti baton. M pa ladan l. But m ap pwopoze nou, avan nou frape, piga se frape ki premye reflèks nou. Chèche Waw! M dakò. M konplètman dakò ak sa. Mete echèl nou. Mete 1, men sa m ap fè. 2, men sa m ap fè. 3, men sa m ap fè. Mete l pa egzanp, senkyèmman, si tout sa w eseye pa mache, al sou baton. W ap gade, w ap wè, l ap difisil pou pran baton. Mwen menm men kòman. Anpil fwa nou pran baton an kòm premye mwayen. Waw! Se la l vyolans lan. M pral desann, m pral desann. Mache toupatou. Mwen menm, men kòman m korije yon timoun. Men kòman m korije yon timoun. E m korije l a laj, sa gen timoun ki gen 3 zan, ou mèt di l pa fè sa pou 1, l ap fè l pou 2. La m p ap frape l. La m ap retire l nan espas sa. Ok? M panse m di tout bagay deja wi. Gen timoun, gen timoun, Ou mèt di l kòman pou fè. Ou rive nan laj, tande. Mwen di w sa, se pa di l non, anpil fwa n se paran n ap di, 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 men timoun nan pa jwenn egzanp lan. Lè l te fèt, li pa t konn pale, ou konn sa k fè l pale? Se paske w ap pale devan l. L ap aprann selon ou menm. Tande. Se pa di l non, anpil fwa n ap di, yo pa retwouve l. Si tout sa w fè nan kay la, li menm li wè w ap fè l, se si ke l pral gen enfliyans deyò. Men ou menm nan kay la, ou tou di, nou menm, nou menm, men kòman nou ye. L ap fò e difisil pou l al pran enfliyans deyò yo. Nou toujou wè nou di timoun nan fè l pa fè. M pa gen pwoblèm sa yo non. Di fè l pa fè. Wi, se nòmal, se pa tout sa timoun nan vle fè. M ap ba w yon egzanp de lòt. Tankou m ap ba w egzanp, tankou m ap ba w yon egzanp fason ke ou dwe korije timoun nan. Se egzanp sa m ap ba ou. Tankou nan laj yo. Laj la tankou pa egzanp, m ap ba w egzanp lan tankou 3 zan. Timoun nan swadizan li nan bagay la l ap souke l, li nan tab aparèy la l ap souke l. Epi kisa w fè? Ou pa oblije parèt pou tape l, non. W ap retire l bò tab aparèy la. Trè byen. Ou ba l yon lòt bagay pou l fè. Se jwe l bezwen jwe. Se fè l ap souke tab la. Ou ba l yon lòt jwèt. Men alò m ap pi brèf. Ou kreye yon lòt aktivite. Yes. Men gen timoun nan, li kòmanse grandi. Li rive nan yon laj kote ke l konnen, li gen pwòp konsyans. Si l ale nan tab la, li rale l, tab la ap tonbe. La ou pale avè l. Ou di ke, ah, tèl bagay fè tèl jan, pafwa ou gen dwa di, ah, ou ta sipoze, si ou ka li, oubyen fè yon lòt bagay. M panse ke li pa yon bon egzanp pou w ap jwe nan koulwa a. Ok, la ou pale avè l. Èske w la? Paske ou prezève l de yon danje. Men li still kontinye. Se la m ap eseye moutre nou an. Wè mwen? Pou frape timoun nan, se nan nivo konpreyansyon. M pa di pitit mwen fè yon lòt bagay non. M di l, how about w al li pou manman w? M ta renmen tande w k ap li. M ap fè l sot ladan l san l pa wè danje an. Yeah, san rann kont. Yeah.